Fè konsa. Ami. Na, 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 na. Na, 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 na. Good morning guys, m leve kounye a ranje kabann mwen, ann al prepare m pou n al travay avè m. Jodi an pa gen anpil flight k ap vini, so nou pa fè anpil tan pou nou travay, so m pral prepare inifòm mwen. Chemiz blan sa, nanpwen chemiz blan m rayi konsa, m pa konnen. Oubyen, e pa chemiz blan ki pwoblèm nan. Ta sanble se bagay mwen mete sou li an pou, konnen anndan an fè frèt, nou tout konnen anndan èpòt fè frèt. Li toujou ap kenbe yon bann plim. But m pral wè si m ka pran woulè mwen an, m pase sou li, then pou m ka fikse sa nou wè. Li toujou ap kenbe yon bann vye plim ke m pa tolere ditou nan inifòm mwen. So, m gentan benyen guys. M pral annik pare inifòm mwen. And that's it. So, inifòm, chemiz mwen chifonnen. M kwè se bagay sa k ap mete plim konsa nan chemiz lan. But I don't know. But m mete sa, se paske lè l fè frèt anndan. So, since nou pa gen anpil flight k ap vini jodi an, sèl bagay m mete nan kou m. So, yeah. Sa pwòp, m gen plizyè nan li. Then sa se badechè. So, m gen badechè sa ki se yon ble maren, m ka di, yon navy blue. Nou kapab wè li parèt tankou yon ble nwa, but se yon ble li ye. Jodi an, m met jip paske m te lave pantalon an. So, m ap mete jip, m kite pantalon an. Pantalon chèch, but m ap kite l paske m pa t gentan pase l. M p ap gentan pase plizyè bagay. Pou shoes mwen an jodi an, m panse m te ka mete sa. M ap mete sa pito, olye de twò plat lan. Yeah, sa pi nan gou m. Yeah, m te mete sa, but m ap mete sa. Sa, mwen te achte l nan DD's, so I love it. But gen moun ki di m konsa ke soulye sa fè yo sonje ke lè yo te konn al lekòl Ayiti. Mwen menm soulye m te konn mete lè m al lekòl Ayiti, se soulye pla, sa fè w ap wè m achte yon pla epi youn ki gen ti talon. Ou konnen. So, anpil moun, si nou konn mete soulye sa lè nou pral lekòl Ayiti, fè m konnen. Mwen menm m te konn mete pla yo, m te plis renmen pla. M ap steam chemiz mwen pito, so ann al ploge steamer an. Paske, M ap itilize steamer sa paske m santi lòt fè mwen an gen yon pwoblèm. M pa konnen si se dlo m te kite nan li. Li vin ap bay yon koulè tou jòn. Avan yè li manke gate yon rad mwen. Dieu soit loué, se sou yon lòt bagay li tonbe, so. Steamer sa tèlman bon, guys. Nou pa ta believe that. Ou menm ki bezwen steamer konsa, nou kapab wè, jan l ap voye chalè. Achte l sou TikTok Shop mwen. Li disponib sou TikTok Shop mwen an. And then li steam rad vrèman, vrèman byen. Mwen konseye nou, al sou TikTok Shop mwen an, n ap jwenn link lan, achte l, nou p ap regrèt. Plak mwen an. Yes! Finally! So, plak mwen an, mete li la, nan station sa. Ok? Mete l la. So, ti station sa, se station. Kote ke m tou itilize laptop mwen pou m ka fè sa m gen pou m fè. And then ti plak YouTube mwen an la. Je suis fière de moi. Depi w gen timoun ou bezwen bagay konsa, li sou TikTok Shop mwen an, ok? Li soti nan Mom Cozy. Jwenn konsa ki pou veye timoun nan antre nan kitchen dèfwa. Lè yo antre, se dega yo fè w e lè w a di w a gen tan, li gen dwa twò ta pou ou. My favorite show, Mama Ojo. I'm going to watch Mama Ojo while I'm going to eat. My food is almost ready. This is my favorite little things. I think I remember I bought this flower where? No, Temu, Shein? Yeah, I think I buy these little things from Shein or Temu. It looks so, so cute. I love it. Si w poko gade Mama Ojo, ale eseye gade l, li funny anpil. Epi l fè midi, diri m manje. Ok, diri. Anyway, se fanm Latibonit mwen ye, why not? Nou konnen m ap renmen diri. Diri se favorite mwen. Èske menm jan avè m ki pa janm chita sou tab pou manje? Ah, tab lan la. But chita sou li se yon lòt bagay. Nou al chita bò tele a. Yes. Playpen Princess lan soti nan TikTok Shop. Nou wè, si m pa t gen playpen sa nan ki mizè m t ap ye, gen anpil jwèt m jete deja. Anpil, anpil jwèt m jete, but Princess still gen jwèt ke l ap gaspiye tout atè a. E lè l pran yo, li fè anpil dega avè yo. Moun ki gen timoun ap konprann kisa k genyen nan household. Lè m di w dega, l gen dwa chwazi kanpe l voye yo chak nan yon kwen nan kay la agoch adwat. Li deside moute sou kanape a lage tout zòrye atè. Sa se travay li pi fò. But m renmen l though, m renmen l. Li vrèman stressful, but ou oblije renmen l, aksepte sa. Paske depi gen timoun nan household, yes, ap gen dega. Lòt bagay ankò, chache nwa sa n ap gade la, TikTok Shop, plen bagay. Maten an la, TikTok Shop, bwat. TikTok Shop, guys, mezanmi. TikTok Shop, bwat anba ankò TikTok Shop. But anyways, videyo deja poste. Al pran sa nou renmen yo nan pwodui ke mwen pwomote pou TikTok Shop. E ou menm ki gen yon biznis lokal ki ta renmen mwen pwomote biznis ou an pou ou, kapab kontakte mwen nan 941 281 07 89, n ap fè pwomosyon pou ou. Nou wè valè pwodui mwen gen ki sot nan TikTok Shop. Fòk ou trè pwofesyonèl, fòk ou konn sa w ap fè a pou w ka resevwa bagay sa yo nan TikTok Shop. Tout se gratuit. M t ap bliye gen pwodui ankò. So pwodui yo anpil, so yo everywhere, so m ap gentan fè videyo. Swiv mwen sou TikTok pou nou kapab wè tout videyo pwodui ke m pwomote deja. I'm done. Finish. M manke bliye si m t ap vlog. So yeah guys, m pral rive nan parking lan. M pral pake machin mwen pou m ka pran bus lan pou m al nan èpòt. Se nan employee parking lot pou w pake. Èpòt lan pa twò lwen avè employee parking lot lan. Li ka yon 8 minit. M al pake. Boom, boom. Mezanmi, pinga m bliye kat ki pou fè gate lan ouvri an. Dèfwa lè m al travay. Dèfwa, parking yo bizi isi a. Sitou nan lè sa la. Pa fasil jwenn parking tou pre a. Then m poko wè bus lan k ap vini. So, m ap still vire toujou. M al chèche yon parking pou m pake. Se sèl parking sèlman m ka jwenn pi pre la. Nan m poko wè bus lan, m ap montre nou sa, guys. Air freshener sa soti nan TikTok. On ti bagay tou zouzout li ye, but w a santi bon pou w. Gade. So, rive, guys. So, m ap pran bus lan la. Bus lan nan wout, wi. L ap vini lòt bò a la. M ap tann li. Prèske rive. Se pa ti chalè k pa fèt deyò a la. Men ti soulye a, guys. N a fè m sa, n a di sa nou panse de ti soulye a. I love it. Ti soulye m nan look so professional. Bezwen fenn konsa ki soti nan TikTok Shop. Spesyalman, depi ou makiye, ou nan lari an, w ap swe, ou bezwen youn. Ti fenn sa, se nimewo 1. Oh my God! Bus lan ap vini. Bus lan nan wout. Moun sa p ap gentan jwenn bus la non, malgre l ap prese. Ok, bus lan ap vini. Vini, vini. Bus la rive. Bus sa a tèlman fè frèt, mezanmi, antouka m pa ka di pou yo fè nou isi a, paske e pa mwen sèlman, gen plizyè lòt anplwaye ki nan bus lan. Bus sa a 5 minit avèk kote nou pake machin nou nan employee parking nan. Men dèfwa konn gen blokis e anplis, dèfwa bus la kapab gen yon pwoblèm, so m toujou bat pou m wè si m te ka pran bus lan nan yon tan ke l ap bon pou mwen, pou m ka rive alè travay, paske m pa renmen lè m an reta nan travay pou m ap kouri. So guys, se la m ap mete fen paske mwen rive deja, mwen pral pran travay, mwen p ap fimen ankò. La nou wè mwen antre, epi mwen pral pase nan sekirite, pral tcheke mwen, tcheke bag mwen, apre sa pou m ale pou m clock in, And then pou m kòmanse travay. So jounen travay la kòmanse wi la. M swete ke jounen travay la byen pase pou mwen. Epi apre sa pou m al lakay mwen safe and sound, pou m al jwenn fanmi m, pitit mwen. Ok, bye guys. Se la m ap mete fen avèk vlog sa. N ap wè nan yon lòt vlog. Enjoy! Hello guys, m sot travay but m vin pran manje pou Fedou paske l ap fè foto kot Mike and Lori an. You know, website lan ap vini byento. Website business lan prepare nou pou website business lan. M vin pran manje nan bon ti restoran ke nou toujou achte pwason an. Avan yè m te la. Avan yè m te nan restoran sa m te vin dèyè pwason. Bon, jodi a ankò pwason. Yo fè bon ti pwason isi an. Ou pap manke. W ap renmen ti pwason yo. M gon yon rim tou ki anvi anmerde sante mwen. You done? Oh, mwen se mwen. M ap tann pwason pandan m chita. Website Fedon pral disponib ou menm ki bezwen bèl cheve. Ou menm ki bezwen bagay ki gen rapò avèk bote pou fanm. Kit pou gason ka monte sou website la pou fè madanm ou plezi, mennaj ou. Ok, plezi. W ap kapab monte pou achte sa w vle sou website la. Ok. Jodi an la se pou website la y ap prepare m sot travay. Then mwen menm m pral lòt bò a paske m pa t la depi maten. You know, fòk ou sipòte. Te mèt te ka bay 30 minit nan tan pou Nou pa pran anpil nan pati pou afè website lan. Rezon, nou te kapab wè m di nou mwen sot travay e m te tou pase al pran manje epi tou ale lòt bò a. So se ti bout sa sèlman m te fè kote Fedou t ap prepare la men m pa t gentan fè lòt kote yo t ap fè foto pou website lan. But website lan deja disponib si w bezwen yon bagay al achte l nou p ap regrèt ditou. Thank me later. M pa t dwe pale non. Nya nya. Nya nya. Nya nya. Yes. Kesyon m jwenn souvan sou rezo sosyo a pa rapò avèk videyo ke mwen pataje, anpil moun toujou ap di kòman m fè gen tan pou tèt mwen e kòman m fè kreye tan pou lòt aktivite tou pou pitit mwen. So, ban m di nou, tan an se ou k kreye l. Se pa tan ki kreye w. So, otomatikman, ou vle tan, w ap kreye tan. Yes, mwen fè tout sa m kapab pou m kreye tan pa m, pou m bay fanmi m, Tèt mwen, pitit mwen, fwaye m. Biznis mwen osi. Mwen renmen tout sa m fè. Mwen renmen tout karyè mwen yo e mwen renmen travay sou tout. Mwen renmen travay sou biznis mwen tou e mwen renmen pati enfliyansè a. Mwen renmen fè videyo. Mwen renmen travay avèk konpayi e se sa m ap fè. Tout sa m renmen yo, Bondye fè m reyalize tout e mwen mete men nan pat kasav tout. Mwen di Bondye mèsi pou gras sa a ke l fè m nan. Tout pwodui nou wè m ap itilize nan tèt manman m yo la, yo sòti nan yon konpayi. Mwen pa peye yon goud pou yo. Mwen se yon enfliyansè. Mwen jwenn pwodui yo gratis e mwen pataje avèk nou de bon kalite pwodui yo genyen e de move kalite ou menm ou achte ou eseye. So se sa m fè, m ap fè sa lontan e mwen renmen l. Mwen pa ta renmen kite youn nan bagay sa yo. Yes, mwen kreye tan pou tèt mwen. Pa bay tèt nou pwoblèm. Mèsi davans pou tout moun ki toujou kòmante, ki toujou ap mande èske m repoze, èske m gen tan. Yes, mwen repoze nan lè pou m repoze a. Mwen fè l, mwen pa annik pran tèt mwen, m ap touye l konsa nan tout bagay. Yes, mwen konprann mwen mete men nan tout bagay. Mwen bat pou m fè tout sa m renmen yo nèt an jeneral. E lè m ap fè yo, mwen santi m oke. Yes, konn gen fatig. Konn gen fatig. Men mwen santi m oke. So, mwen fè tan pou fanmi m. Jou sa a, se te jou pou m te take care manman m, fè tèt li bèl, paske mwen te gen yon perik ki te soti nan yon konpayi nou wè m montre nou an. Si nou bezwen l, n ap jwenn li sou TikTok Shop. TikTok Shop, se youn nan konpayi ke m travay avèk li plis nan moman an. Si ou menm ou bezwen yon bagay, ou wè l sou mwen, oubyen ou wè m mete l sou fanmi m, oubyen ou wè l nan men m, w ap jwenn li sou TikTok Shop mwen. Ale sipòte mwen, klike nan link lan, al achte pa nou an sou TikTok Shop. Lè ou achte, se mwen ou sipòte. Mèsi avèk tout sipòtè depi 2017 jiska nos jours. Mwen di nou mèsi paske nou toujou sipòte m. Mwen pa regrèt yon jou m te chwazi ouvri yon paj nan social media paske mwen vrèman jwenn anpil sipò nan sa m ap fè a. E se sa ki fè m plis fokis pou m travay plis, pou m kapab pote pi bon kalite videyo pou nou e pou m poste videyo tou toutan. Malgre mwen pa poste videyo chak jou, men m ap poste yon videyo kanmenm pou nou nan mwa oubyen 2 oubyen 3. Nou wè kijan perik sa bèl nan tèt manman m? So jou an mwen te fè mekòp li, mwen te fè cheve l, mwen fè zong li, mwen pran swen grenn sèl manman ke mwen genyen an. A chak fwa mwen gen ti tan, pi fò tan mwen bay manman m ni oubyen m bay pitit mwen oubyen m bay fwaye m. Lè pou m gen yon tan pou tèt pa m, mwen fè l pou tèt pa m, si se pou m fè zong mwen, cheve m, pou m fè tout bagay mwen fè l. Air fryer sa a mes amours, li sou TikTok Shop, li vrèman bon, ale klike sou link lan achte pa nou an nou pap regrèt. Non sèlman li avèk yon pri ki rezonab, li pa vann chè e y ap delivre l lakay ou, pa gen afè sòti pou al achte. Nou wè kijan n fè vyann yo, vrèman bèl. Depi w anvi manje yon ti barbecue, ou anvi manje yon ti chicken la, griye l nan air fryer sa e ou pap regrèt. Thank me later. Antouka se la m ap mete fen avèk videyo a, pa bliye like, pataje, kòmante, and n ap wè nan yon lòt vlog. Enjoy!